Se yon reyèl plezi, zanmi telespektatè, yon lòt fwa ankò pou nou rejwenn ou sou Haiti TV, nan le magazine sportif ou chwazi pou enfòme w sou tout sa ki gen rapò ak spò an jeneral. Donk pou sa, nou toujou di w mèsi pou pasyans ou ak fidelite w. Non pa m se Stéphane Guillaume, kòm dabitid nan Sport Mag, mwen ak Odilon Mira prezan e fidèl pou n pote nouvèl emisyon Sport Mag pou semèn nan pou ou. Kòm ane 2016 la sot pase, nou di tout moun nou swete w te pase yon bòn ane 2016. Ane 2017 la li antre, nou swete ane sa ap ankò mye, w ap fè plis siksè e nou swete tout moun lonjevite. N ap salye Roody e n ap di tout moun byenvni nan Sport Mag semèn nan. Alò, nou salye w Stéphane, nou salye tout telespektatè ki gade n la jodi a la, ki avè n nan Sport Mag. Emisyon ke yo pa negosye a, emisyon yo renmen an. Alò Steph, n ap di w byenveni. Ou te an vakans. Avan n kòmanse antre nan dosye yo, nou konnen w te an vakans, kòman vakans lan te ye menm? Monchè, depi w rantre lakay, se toujou, depi w lakay, lakay se lakay, jan moun yo konn di a. Tout bagay pase trè byen, tout sa ke n t al regle yo, tout bagay pase trè byen. E donk, nou kontan pou nou retounen kounye a, pou n ap kontinye avèk nouvèl emisyon nou ki se Sport Mag. Alò, se sa, se premye sòti n pou ane 2017 la. E edisyon Sport Mag sa, alò nou pral pran plezi n kòm dabitid, mwen menm avèk Stéphane, tankou jan Steph sot di a, nou la pou n enfòme w, pou n ba w tout sa k ap pase e nan foutbòl, nan spò an jeneral. Alò jodi a nou pral pran plezi n pou n pale de spò, bagay mwen menm avèk Stéphane pi renmen fè paske sa n fè pou n viv, depi n piti n ap fè l, alò m panse ke sa se pa gen pi bon bagay ke sa Stéphane pou n pral pale de boul. Steph, nou konnen w de retou, sa k gen nan meni an, de kisa w pral pale egzakteman avèk fanatik foutbòl jodi a? San dout, nou retounen, e jan m di w lan, n ap kòmanse avèk NBA, nou pral pale de NBA, de NFL, e soccer, nou konnen kòman bagay yo ap dewoule. Bon, ann jis kòmanse egzakteman avèk NBA, avèk Miami Heat. Miami Heat, kounye an la ki sou 11 defèt, 11 viktwa, 28 defèt. E kijan ou retwouve Miami Heat? Bon, e tankou m toujou di l anndan emisyon sa, Miami Heat ki se yon ekip ki ap konstwi, se yon ekip ki vrèman jèn, se yon ekip e li pral pran du tan pou Miami Heat pran vitès de kwazyè li. M panse ke lè yo t ap bati ekip, se pou ekip yo te bati Steph Guillaume pou te vin fè siksè pandan sezon sa. M panse ke nan 2, 3 zan, ekip Miami Heat sa se yon ekip ki pou, fò yo siveye l paske se yon ekip ki pral vrèman enposib. Men m panse ke se travay, paske lavi a se sa li, ou pa ka E de jou landmen, bagay yo soti byen pou m panse ke Miami Heat a l'avenir, ki pral yon ekip ki pral vrèman enpòtan avèk gwo gason sa a, Whiteside, ki se youn nan, pou mwen, epi sitou, bon, se nòmal, se yon ekip k ap rebuild vrèman, e se yon ekip y ap prepare pou 2, 3 zan aprè, men y ap eseye kreye espas kote ke Dragic, ki siyen pou 5 an, men apeprè 2 zan de sela, l siyen pou 5 an, y ap wè si yo kapab voye l ale nan yon lòt ekip, epi Bosh avèk medical problem, pwoblèm ke l genyen an. Donk, y ap gade pou yo wè tou, se posib ke yo waive li apre fevriye 9. Donk, li posib tou. Donk, lè yo, si 2 jwè sa yo deplase, yo kapab jwenn espas pou yo mennen lòt jwè vini pou yo kontinye konstwi ekip Miami Heat la, mwen panse kanmenm, e k ap vrèman bon pou yo tou, pou yo kòmanse egzakteman rebuild ekip sa a pou sezon k ap vini yo. Paske gen anpil moun ki panse Miami t ap fè yon bon contender nan zòn Est la, men ki pa sa ditou. Yo pèdi playoff ane, yo pa met playoff ane pase. E ane sa ankò, yo kòmanse trè mal. Ane sa, jan m wè bagay la, se idem, m pa panse ke Miami pral rive playoff. Pa ditou. E nou espere ke yo travay, yo travay, paske se konsa lavi ye, Steph. Lavi a, bagay yo pa fasil, sitou konpetisyon ki gen nan NBA ane sa, m panse ke se yon ane ki pa t ap janm al fasil pou Miami Heat. Alò, yo jèn, yo gen avni, epi yo gen yon mesye ki rele Pat Riley, m panse ke yo pral travay. Sezon k ap vini n ap wè yon lòt Miami ki bokou pli efikas, yon lòt Miami ki bokou pli konpetitif. Pa gen dout sou sa, e jan nou di a, wè Miami te kòmanse konsa, li kòmanse mal, men nou wè yo pa ko, jiska prezan yo pa ko kapab reprann yo. Men avèk Dolphins, pa egzanp, nan NFL, n ap travèse nan NFL avèk Dolphins ki kòmanse sezon trè mal e ki gen posiblite fini, m kapab di, ki rive nan playoff la avèk yon, m pa konnen, paske yo fè, gen yon moman yo fè nenpòt 7, 6 viktwa afile, jiskaske kounye a, dènye match yo se kont Steelers, yo pèdi. Se te dimanch lan, yo te jwe kont Steelers, yo pèdi 30 a 12, je crois. Wè, 30 a 12. E fò n di ke Steelers la, e pa yon ekip, e pa janm yon ekip yo. E pa yon ekip jwèt, epi tou, mwen panse ke Stéphane Guillaume, fò n pran sa an konsiderasyon tou, li te fè frèt anpil, li te fè frèt anpil. Fò n di ke prèske te 6 degre, 7 degre, nan yon fredi konsa pou w ap jwe foutbòl, pou w ap kouri. Alò, se pa yon bagay, se pa yon tach ki te fasil pou Miami, men kanmenm, m panse ke se yon bèl ekip Dolphin, yon ekip Dolphin, tout moun ta renmen reve wè ekip sa a nan Super Bowl la. Super Bowl, Stéphane Guillaume, se rèv tout moun, se rèv tout moun k ap viv nan Sid Florid la pou n ta wè Miami nan Super Bowl. M panse ke yo kreye sipriz la, yo kreye sansasyon an. Toujou gen espwa, m panse nou kapab wè Miami e Dolphin nan Super Bowl. Il est vrai ke yo pèdi 30-12 devan Steelers, ki se yon ekip ki pi fò pase Miami. E answit, sa k te kraze Miami pou mwen, Msye Guillaume, se tanperati la te vrèman frèt. Wè, vrèman, yon ekip k ap soti nan zòn South Florida, e ki vrèman cho. Pou al up north. Pou ale, yeah, e paske pa bliye, fredi a, ou pa gen posib, si w poko gen posiblite jwe nan frezi, kote snow ap tonbe oubyen l fè frèt, ou pa ka pran, ou pa ka santi men w, ou pa ka santi pye w, ou pa ka pale, donk sa vrèman. Colorado, te Colorado, ou li pa dous, Colorado, zanmi m, li pa dous, li pa dous, efektivman. Menm pou yon ti bagay an Ajantin, men ki pa t anyen devan Colorado, paske m gade Colorado, Colorado e nèj, yon bagay ki anraje. Alò, nou kapab konprann pou nèg ap soti, l ap kouri konsa nan fredi, li pa fasil. Alò, fò n di bravo kanmenm Miami Dolphin. Mwen menm m panse ke ki kapab fè playoff la, Se si, pa gen dout sou sa. Ki kapab fè Super Bowl la. Yeah, m panse sa paske yo vrèman fè yon gwo moute pou rive nan nivo ke yo ye kounye a la. Roody, e n ap fè yon ti travèse touswit nan NASL lan. NASL. NASL lan vrèman, bon, nou p ap di lakay nou, men kanmenm nou fè yon ti pase. Ou fè yon pakèt tan w ap jwe nan NASL la, se yon lig ou konnen ekstrèmeman byen, Steve, m panse pa gen moun ki mye plase ke ou menm pou pale de lig sa, paske se yon lig ou fè yon pakèt eksperyans, ou ta Romario, ta Zinho, sa vle di ou konn lig sa efektivman pou pale de li. Yeah, NASL lan ki vrèman nan yon moman difisil, paske sezon pase yo t ap jwe a 12, 13 ekip, men sezon 2017 lan, yo pral jwe avèk sèlman 8 ekip. 8 ekip sa yo se Edmonton, Indy 11, Jacksonville Armada, Miami FC, New York Cosmos, Carolina ki se ekip James lan, epi yon ekip ki fèk antre ki se San Francisco Delta. Domaj, Strikers p ap patisipe nan 2017 sezon NASL lan. Donk, m pa ko konnen kisa Pascal Millien avèk Jean-Marc Alexandre pral fè. N ap swiv, n ap swiv sa trè prè paske Strikers vrèman domaj avèk. E Stéphane, e pou moun k ap gade la yo, e lè w di Strikers p ap patisipe, sa k pase? Li pral nan yon lòt lig oubyen ekip Strikers la kraze konplètman? Jiska prezan, nou pa ka di l kraze konplètman, men yo pral, ann di ke pou NASL lan, yo rekile paske avèk lajan ki ekip envesti, epi kòb pa ka antre, egzakteman. Ki difisil. Alò, se mwen menm, nou te gen chans pou nou te bay e match Strikers yo live e sur Haiti TV chak samdi, chak mèkredi lè yo ap jwe. Efektivman, moun yo pa fè de deplasman, moun yo pa soti. Strikers ap jwe nan yon zòn ki vrèman favorab a kote ki gen Ayisyen. Kote w ap sot Miami, West Palm Beach, kèlkeswa kote w ap soti, it was in the middle. Nou yo t ap jwe nan Broward Central Regional Park la, ki vrèman favorab a kèlkeswa moun nan. Men n ap gade pou n wè chak match Strikers jwe, efektivman, moun yo pa fè deplasman, moun yo pa soti. M panse ke se youn nan rezon tou ki fè Strikers back up, paske fò yo peye jwè, fò yo peye stadium, fò yo fè tout yon seri de bagay. Li pa osi fasil pou w ap jwe nan lig sa yo, fò anpil kòb ap depanse, men si kòb pa ka antre, m panse ke ekip yo efektivman, y ap fè retrè a. M panse se youn nan bagay ki kapab koz yon ekip kòm Strikers fè retrè a, paske se yon ekip ki te vrèman konpetitif, yon bèl ekip li te ye nan lig sa. Pa gen dout sou sa, depi desanm 31, ekip la sanse, moun ki t ap travay sanse kounye a san djòb, e Strikers vrèman, jan m ap di w la, m pa konnen egzakteman ki plan Jean-Marc, ki plan Pascal pou lòt sezon k ap vini an la. Donk, de menm pou Meschack Jérôme, m pa konnen èske Meschack jwenn ekip deja. Bon, kòm Jacksonville Armada toujou la, petèt yo te renouvle, yo te egzakteman, bon, nou pa konnen egzakteman sa yo pral fè. Ki se nouvo kapitèn de la section haïtienne de football. Wi, epi se. M panse ke Meschack ap jwenn yon bagay. De menm pou Pascal, de menm pou Alexandre ki te fè yon operasyon ki yon ti jan pi difisil pou Alexandre pou l ta jwenn yon ekip paske ou konnen misye gen blesi e rekipere l ap rekipere. M panse ke li kapab jwenn yon ekip tou. Men m panse yon nèg kòm e Pascal e ti tonton k rele Meschack la ki se nouvo kapitèn de la section haïtienne de football kapab jwenn yon bon ekip pou yo kontinye. Pa gen dout, pa gen dout. Men se NASL la menm ki gen pwoblèm paske menm komisyonè a tou yo sanse revoke li. E se yon lòt y ap chache kounye a. Donk nou swete vrèman NASL lan ki batay anpil pou yo kenbe sètifika ke yo genyen pou dezyèm divizyon an, paske USL kounye a ap batay pou yo kapab pran plas dezyèm divizyon an. Donk bagay yo vrèman difisil nan men NASL, nou swete ekip yo ap rekòmanse jan yo ta vle. E se yon bèl bagay ou di, ou wè sa k ap fèt la jounen jodi a, m ta renmen yon bagay konsa fèt nan lakou peyi Dayiti tou. M ta renmen gen yon lig ki vini tou, ki konpetitif, ki pou ap challenge a Fédération Haïtienne de Football, omwen pou n ta jwenn football nou an nan nivo sa. Se yon bèl bagay li ye, Stéphane. Paske sa fè nèg sa yo ap fè anpil, fè nèg yo ap fè efò pou yo kapab striktire lig la, pou yo kapab bay ekip yo avantaj, pou yo kapab fè tout yon seri de bagay. M panse ke le jou ke gon bagay konsa k fèt an Ayiti pou ap challenge la Fédération Haïtienne de Football, m panse ke football nou ap chanje. Epi, wi, sitou paske si w konnen ke gen moun k ap ba w presyon, ki vle pran plas ou an, ou oblije travay pou sa. E ou oblije bay rezilta tou. Donk se la m panse vrèman, si ta gen yon, m pa vle di se yon lòt lig, men kanmenm, ou wè gen yon konpetisyon, se swa antre ekip yo, oubyen antre federasyon yo, oubyen antre dirijan yo menm, pou konnen ke kòman n kapab fè pou n ede foutbòl nou an avanse. E Steph, Ou te an Ayiti, m ap tou fè tranzisyon byen rapid, ou te an Ayiti, m panse ke ou vizite, paske m te wè w nan televizyon nasyonal kite m felisite w, m t ap gade w live sou televizyon nasyonal, m wè ou reprezante, mwen menm ou reprezante, e tout foutbolè an jeneral, m pa di mwen menm foutbolè an jeneral, paske Tout Ayiti TV tou, e tout Ayiti TV yo toujou on ti jan minimize n, yo fè n konprann ke on seri de bagay nou pa ka fè, alò m panse ke m te wè w nan televizyon nasyonal nan match Barcelone Villarreal la, m wè w enpoze w, kite m di w bravo menn, e felisitasyon. E ou te an Ayiti, kòman w wè, kisa w wè an Ayiti menn de spò an jeneral, de foot? Ilèvrè ke w t al regle lòt bagay pèsonèl, men m panse ke w t ap siyone, w t ap gade yon seri de bagay. Kisa w wè de Ayiti menm? Bon, lè m rive an, chanpyona te gentan fini. E vrèman, m kapab di pa gen vrèman pwogram pou jèn yo. E paske m ale nan plizyè zòn, m ale Vèrèt, pa egzanp. Bon, m gen chans travay avèk antrenè yo, m gen chans travay avèk ti ekip jèn akademi Jean Marc Alexandre lan. Men vrèman apre sa, men pa gen anyen pou jèn yo fè vrèman pandan vakans lan. Pa t gen chanpyona, e Don Bosco, gras avèk match ke m t ap fè an, yo te vin patisipe, men apre sa, m pa t gen chans wè anyen ankò pandan vakans lan. E m swete vrèman fò moun yo panse, fòk moun yo panse sou sa, paske lè vakans yo, se la pou n bay timoun yo ti amizman, paske se sa yo ka fè lè yo pa lakay yo. Donk, m panse vrèman se yon bagay pou nou panse sou li, pou nou wè. Men apre sa, e Ayiti a, m wè l trè byen mwen menm. Gen anpil pwoblèm, se vre, nou konnen sa pa. Men ou wè se yon pèp ki vanyan, se yon pèp k ap batay, se yon pèp ki vle viv, se yon pèp kote yo pa ba l anpil posibilite, men avèk le peu ke yo genyen, egzakteman, y ap batay. E Stéphane, yon lòt fwa ankò, m di w mèsi menn, byen ke l pa gen anyen pou l revwa avèk spò, men lè gen jenn gason konsa k ap travay, k ap fè des choses positif pour le pays, m di w bravo menn, paske m te wè donasyon ou te eseye ranmase isi avèk le peu ke w genyen, ou ship bagay sa yo an Ayiti avèk le peu ke w genyen, ou resevwa yo, epi pou peye ankò pou sekirite pou al delivre yo, kite m di w bravo menn. Men nou p ap ka di sa sèlman san n pa remèsye FC Barcelone, akademi ak paran yo, Strikers, and of course, employees at the airport, ou menm ou ba yo gwo men nan sa tou. Donk vrèman, fò n di moun yo mèsi pou sipò yo, paske yo vrèman bezwen l. E si n ka pote èd toujou, nou toujou disponib, n ap resevwa pou n voye ankò. Paske moun yo efektivman yo bezwen l. Alò, pa bliye tou, show sa li rann posib gras a T-Mobile, telefòn peyi a, telefòn pa w. N ap pran ti poz, n ap tounen toutalè. Non mwen se Zénon Jean Baptiste, depi mwen nan Sid Florid, e show prefere mwen, m pa negosye l, se Sport Mag avèk bien sûr 2 ansyen entènasyonal ayisyen ki reyèlman tèlman senpatik, 2 ansyen chanpyon tou, se Stéphane Guillaume e Rudy Lomera. Alò, fò m di nou, se pa sèlman nan Sid Florid la, paske Ayiti m wè l tou via entènèt. De rechèf, bonswa. Pa bliye ke show sa li rann posib gras a T-Mobile. T-Mobile, konpayi pa w la pou fè l, paske si w vle sipòte show sa, si w renmen show sa, ou oblije pran T-Mobile. Steve Guillaume, yon Cristiano Ronaldo ki fè yon ane eksepsyonèl, mesye a pran de tout et de rien pandan ane 2016 la, sa w kapab di m de Cristiano Ronaldo ki pa kite anyen pou moun menm? Byen merite, paske 2016 la se te yon trè bòn sezon pou Ronaldo, chanpyon avèk la seleksyon pòtigèz, chanpyon avèk Real Madrid, ke an Lig dè Chanpyon, ke nan chanpyona dè klèb, Koup di Mond. Donk m panse vrèman li vrèman merite l pran balon dò, men kounya la ki ranpòte ankò yon lòt FIFA Best. FIFA, yeah, m panse vrèman Ronaldo kòmanse 2017 la la avèk yon twofe ke fanatik li yo vrèman kontan, li menm se sur, epi Real Madrid, m panse felisitasyon avèk Ronaldo ki fè sezon sa yo ap kontinye grandi toujou nan jwèt lan. Alò, e fò n di ke Chris la ki te enposib, Chris la ki pa kite anyen pou kèlkeswa moun nan, ke l te Cristiano, ke l te Messi, ke l te Suarez, ke l te Neymar, ke l te Antoine Griezmann, Cristiano pran tout sa l rankontre sou chemen l. Fò n di ke Cristiano di li menm li pa ta ka mande plis ke sa pou ane sa. Pa gen anyen ou ka mande pou sa. Misye di konsa se pi bon ane, se pi bèl ane l pase nan karyè foutbolistik li depi l ap jwe jwèt sa, ki se ane 2016 la ki pran tout bagay ou konnen ki egziste, ke l te bagay pèsonèl, ke l te bagay kolektif e endividyèl, misye pran tout bagay nèt avèk le Real pou ane 2016 la. Cristiano fyè, misye kontan anpil. Prim sa a egalize li avèk Messi ki yo chak gen 4 meyè jwè, best player of the year pou FIFA. Donk m panse vrèman Ronaldo fè yon trè bòn sezon 2017, 2016 e 2017 la kòmanse trè byen. Men m panse ke misye se yon egzanp li ye tou pou jèn foutbolè e Steve k ap gade Cristiano Ronaldo avèk travay, avèk sakrifis e avèk laj misye sou 31 an daj, misye kontinye e ap challenge moun sur le plan international. Fò n di ke bravo Chris la, m panse ke anpil jèn k ap gade la ap pran egzanp ap swiv Cristiano Ronaldo tankou yon modèl. Epi fòk nou felisite tou Falcao ki ranpòte Lifetime Award lan pou FIFA. Epi li posib tou pou Falcao ta kite jwèt la disi fen dane 2017 la. Èske se vre? N ap swiv toujou pou nou wè. Men l posib pou misye ta retired nan sa k rele foutbòl la. N ap swiv. E ki son jèn jwè, fò n di ke Falcao, e lè m tande nouvèl sa a ki fè m mal anpil, m te pale avèk misye pèsonèlman, e ki se zanmi m ke m te gen chans viv avè l an Ajantin, lè m te an Ajantin. Bon gason, men son nèg ki se yon homme de Dieu, ki pa genyen chans nan jwèt sa a, e lè m di pa gen chans la, lè misye nan kategori minim, misye toujou ap blese Stéphane, misye toujou ap frape, lè misye nan River, misye toujou ap frape, misye al an Frans, misye al an Angletè, de patou misye toujou ap frape, men se dur, se tris kò yon jwè kòm Radamel Falcao, trè jèn, ki pral oblije kite jwèt sa akoz de blesi. Wè, se konsa, sa rive nan foutbòl la, nou swete ke misye rete avèk tèt li an pè, kontinye jwe jwèt la an atandan, ba nou ti sa ke l ka ba nou an atandan pou nou pran plezi. Ti plezi sa, avèk foutbòl la. N ap fè yon ti antre tou piti nan World Cup, gon ti istwa de Coupe du Monde la, an di, an 1930, yo kòmanse a 13 ekip, epi an 1934, yo monte avèk 16 ekip, 1982, yo jwe avèk 24, E 1998, si w sonje Koup di Mond Lafrans lan, yo jwe avèk 32 ekip, ebyen an 2026, yo pral kòmanse jwe avèk 48 ekip. E m panse vrèman kanmenm FIFA la, k ap, apre vot ke yo te jwenn, donk yo ap pwolonje. Alò, Steph, lè, fò n di moun yo k ap gade la, e lè yo pral jwe l avèk tout ekip sa yo, kèlke pa li gen de peyi li pral benefik. Lè w pran yon peyi kòm, lè w pran zòn Lafrik la, ekip an Afrik yo, yo pral gen plis chans pou kapab gen plis ekip ki patisipe nan koup di mond sa. Jounen jodi a, yo gen 5, men m panse ke an 2026, nan kontinan afrikèn nan pral gen yon afè de 9. Pral gen yon afè de 9 ekip. M panse ke la pral benefik pou zòn Afrik la, nan kesyon an 2026 sa, an 2026 sa, yo pral gen tout ekip sa yo, 48 ekip. M panse ke la, se yon afè de kòb k ap fèt tou, afè de 3 milya de dola ki pral rantre nan kès FIFA, nan kesyon de tout ekip sa yo k ap ogmante, nan kesyon e kòman chans, ki chans Ayiti la menm? Bon, e m panse ke Ayiti toujou gen chans, desten nou toujou nan men nou. M panse tou pral gen plis ekip tou nan zòn Konkakaf e Amerik Santral la. La, m panse la, Fòk nou prepare. 2026, nou gen ase tan devan nou si n ap kanpe. Kòmanse depi kounye a avèk jèn yo, fè jèn yo konfyans, kòmanse prepare yo. M panse nou gen ase chans pou nou kontinye avanse, pou nou wè n kapab finalman jwenn yon plas pou n ale nan mondyal ankò apre sa n te vin fè depi 1974. Bon, Rudy Lormera, nou genyen ekip Ayiti an ki te al nan baraj, Trinidad, ke m kapab di felisitasyon avèk mesye sa yo, felisitasyon avèk federasyon an tou ki te deside pran mesye sa yo, mennen yo Trinidad, rete pase fèt lan ansanm a Trinidad. E m sonje sa nou te fè l an 2007, se vrèman, m panse sa se te pwen ki te vrèman enpòtan. Pa kite mesye yo pase fèt lan deyò, yo ansanm, yo ret ansanm, y ap viv ansanm. La, yo vin aprann konn lòt, youn aprann konn lòt. M panse vrèman sa se pwen egzakteman ki jwe yon gwo wòl nan jwenn kalifikasyon yo nan baraj lan. Yo bat Suriname 4-2, Trinidad 4-3. Donk, Ayiti kalifye kounye a pou lòt faz la. E kòman w te jije prestasyon ekip lan an jeneral? Se, mwen menm gen youn nan bagay nou toujou pyonye anndan Grenn Cho sa a. E il est vrai ke nou gon chanpyona nasyonal k ap jwe an Ayiti, fòk nou entegre jèn k ap jwe an Ayiti yo. E fòk nou bay moun ki nan foutbòl an Ayiti yo chans yo. Lè w pran yon antrenè kòm Jozafa, Jozafa ki se yon pwodui lokal, ki konn foutbòl lokal la, ki konn jwè loko yo. Alò misye, yo ba l chans li, men misye fè siksè avèk la section haïtienne de football, 2 match, 2 viktwa, ki seleksyon ki jwe yon lòt fason, seleksyon ki chita avèk anpil nèg ki se pitit peyi a vre, tankou jan mwen renmen toujou ap di l la, ki al batay, ki al goumen, ki ba nou kalifikasyon sa. M panse se youn nan pwen pou nou relate avèk yon antrenè lokal, nou jwenn kalifikasyon nou pou n al jwe next phase la, ki nou kapab oubyen n ka jwenn Jamayik, oubyen n ka jwenn Costa Rica, oubyen n ka jwenn Honduras, oubyen n ka jwenn youn nan ekip sa yo pou n jwe dènye grenn match la ki pou mennen n nan Gold Cup la. Alò m panse ke lè n ba moun ki nan peyi a chans yo, yo kapab fè bagay ki gran paske yo konnen foutbòl nou efektivman. Egzakteman, paske konfyans lan, si w pa bay, si w pa gen konfyans nan pwòp tèt pa w, ou panse ke ou pral ka pèfòme ase pou moun wè w, pou moun fè w konfyans, fòk nou fè tèt nou konfyans, fòk nou konnen ke coach Josapha fè l, gen anpil coach an Ayiti ankò k ka pran tèt seleksyon pou fè travay ke n ta renmen l fè an. se nòmal, e pafwa ap gen defèt, ap gen, nou gen dwa pa kalifye, men sa pa vle di ke se paske antrenè yo pa kalifye pou yo pran tèt seleksyon. M panse gen yon ekip kòb n ap depanse. Nan moun ki pa menm gen. Nou ka eseye konstwi foutbòl nou an Ayiti pito, eseye ede jèn yo pito avanse, e bay coach nou yo, m pa konnen, kèlkeswa fòmasyon ke nou voye al, wi, se sa ki enpòtan, e la pou n jwenn egzakteman sa n bezwen lakay nou an. Jan m ap di w la, Charlie Raul Junior, an Ayiti l soti, e la l jwe nan Cibao, se vre, men tou pre la Sendomeng. E anpil lòt jwè, m panse Charlie Raul se te jwè chanpyona a pou mwen menm. Wi. Playmaker, nèg sa fè 3 asis pandan mwen Charlie Raul, yon nèg yo te ekate de la seleksyon ayisyèn de foutbòl, yo pa vle ba l jwe, y ap pede al pou pakèt moun an Ewòp ki pa p menm jwe menm. Ò, nou gen talan pur sa ki jwe koup di mond pou la seleksyon ayisyèn de foutbòl, yo pa janm ba l chans li. Lè n resi ba l chans li, l montre ke efektivman li te la, plas li te toujou la, misye vini, misye chanje ekip foutbòl la, ki se playmaker a ki fè jwèt, k ap bay pas, k ap fè gòl. Alò bezwen gason kòm Charlie Raul ki pwouve l efektivman jwè loko yo, moun ki leve an Ayiti, ki fòme, ki jwe chanpyona nasyonal la, e yo menm ki merite efektivman nan la seleksyon ayisyèn de foutbòl. Yeah, n ap di yo gen talan, n ap di gen talan, enben devlope a se ede l devlope. L al jwe Sendomeng. W ap di pa gen chanpyona Ayiti, pa gen chanpyona Sendomeng. Kiyès ki parèt kòmsi meyè jwè chanpyona la? Moun k ap jwe Moun ki t ap jwe Ayiti a k ap jwe Sendomeng la. So gen yon bagay nan tèt nou fòk nou retire. Se pa paske jwè a oblije ap jwe an Ewop pou ke l merite jwe nan seleksyon. Si jwè a ap jwe, li pèfòman, kèlkeswa kote l ap jwe an, pa gen pwoblèm. E m swete Souquet kanmenm ap retounen nan seleksyon an. Paske gen jwè toujou ki kapab gen posiblite pou yo rejwenn seleksyon pou yo kontinye. Derrick Etienne ki se pou mwen ki se, hey, piti sa. K ap jwe nan USL. K ap jwe nan USL, piti sa li vrèman chame tout moun, Derrick. E m panse ke Kervens Belfort Fils tou, ki jwe yon bon tounwa, Alex Christian, tout nèg sa yo se timoun an Ayiti, nèg ki leve an Ayiti, ki leve nan mizè a, nan wòch la k ap jwe, ki gen chans soti, men ki toujou gen menm amour de la patrie a, ki konnen kisa pèp la bezwen, ki ba n kalifikasyon sa a. Alò, m panse ke Steve Guillaume, nou kapab al nan Gold Cup la, paske Gold Cup la se yon kote ki ba nou anpil vizibilite, se yon koup di mond ki ba nou anpil vizibilite, ki fè ke Ayisyen kontan, lè n ap jwe Gold Cup, Ayisyen kontan, nou batay, nou bagay. Alò, m panse ke se youn nan chanpyona fò nou ba l anpil enpòtans ki kapab fè jwè nou yo tou al jwe nan pi gwo lig. Yon lòt fwa, felisitasyon avèk Federasyon Ayisyèn Foutbòl paske yo te degaje yo jan yo kapab, mennen ekip la ansanm, y ap dòmi, y ap leve, y ap manje, tout moun ap, yo pase plis tan ansanm ke seleksyon janm pase paske dabitid se 3 jou oubyen yon semèn, men fwa sa a yo mennen mesye yo ansanm, yo jwe 2 match amiko a Trinidad ke gen match ki soti 2 kont 2 2, e 2 match amikal ke yo jwe a, men sa k pi enpòtan se ke jeu d'ensemble nan ke y ap genyen an, se abitid lan, se konn kijan sa move, kijan sa deplase, kijan fè appel de balle yo. M panse sa a se te pwen ki vrèman enpòtan ki mennen seleksyon la. E fò n di ke n ap felisite e coach Josapha. Alò, la grande question ke n gen pou n tounen sou nan lòt Sport Mag, èske yo pral kite l, èske yo pral nan Gold Cup avè l, oubyen yo pral pran lòt blan pou vin mete la, e n ap swiv pou nou. Alò, Steve, e nou pral pase a pye jwen e nan La Liga a, Real Madrid ki te jwe avèk ekip Granada a 5-0, epi Barcelone de justesse, ou t ap bay match sa sou televizyon nasyonal, Barcelone de justesse avèk yon Leo Messi ki mete yon kou fran majistral ki sove Football Club de Barcelone. Kòman w wè Barcelone? Kòman w wè Real Madrid byen vit avèk yon Real Madrid avèk yon Zidane k ap pede fè viktwa an viktwa? Real kontinye ap fè viktwa an viktwa, yo pako janm pèdi yon match. M byen kwè 39 oubyen 40 viktwa la. Donk, m panse felisitasyon avèk Real Madrid epi avèk Zidane tou k ap vrèman mennen ekip sa trè byen. E èske se respè ke mesye yo gen pou li oubyen kòm li konn jwèt la, li abitye avèk jwèt lan, li konn jwè yo. Li te asistan Ancelotti, li te la ansanm avèk Mourinho, e li te nan Castilla, alò m panse ke li gen anpil eksperyans, eksperyans Zidane tou kòm jwè, yo respekte l anpil, li konn kijan pou l manye vestyè la. M panse se youn nan siksè tou Zidane avèk ekip Real Madrid la. Epi Barcelone, epi Barcelone vrèman m t ap di se depi Messi sou teren foutbòl la tout tan abit pako fini sifle match fini. Se toujou rete sou pwent pye w. E vrèman vre, e nan fen match, yon kou fran m panse ouff. Donk vrèman, Barcelone kanmenm ki p ap mache twò byen nan Liga a, men avèk yon Messi sou teren foutbòl, tout tan match la pa fini, Villarreal fè yon bon match nan jwe ti foutbòl li an, men pa t janm vrèman mete Barcelone sou pwent pye kòmsi pou yo toujou ap defann. Donk n ap di tout moun mèsi paske w te patisipe avèk nou pou premye edisyon emisyon Sport Mag semèn nan. Epi Roody, m panse kanmenm nou fè yon bon emisyon e n ap swete tout moun pase yon bòn ane. Epi n ap kontinye avèk emisyon an jan n kapab. Se sa l ye, se sa l ye Steph. Alò ou menm ki se yon sponsor, ou menm ki ta renmen sponsorize sa n ap fè a la, alò toujou gen room pou ou, toujou gen espas pou ou, ou menm ki vle sipòte m, sipòte Stéphane, sipòte Haiti TV, sipòte Guy Elie, ki se pwodisè nou, ki ap fè sa k ap fèt la la byen pase la. Nou toujou gen espas, rele direktiv e Haiti TV a, pale avè yo, di ou ta renmen sipòte jèn gason sa yo k ap travay pou le sport haïtien en général, paske nou renmen sa, nou ta renmen spò peyi nou an nan lòt nivo, nou ta renmen sispann ap pale de Messi, sispann ap pale de Cristiano Ronaldo, pou n ap pale de jèn jwè nou gen an Ayiti yo, ki se Kervin, Donald Guerrier, e Sony Norde, tout moun sa yo k ap fè, Exactement, Tiga, k ap fè e flote drapo peyi nou. Alò, Steve, se yon plezi, man. Nou di w mèsi anpil pou sipò w. Bòn ane, mon frè. E Roody Foulay. Thank you so much. Lòt semèn. Alò, di tout moun bye bye, se yon plezi. On lòt Sport Mag, se va pou semèn pwochèn, sou menm televizyon sa. Pa bliye show sa, li rann posib gras a T-Mobile. Bye bye tout moun, mwen renmen nou, bizou. Mwah. Yeah, man.